Mesye dam, bonjou, byenvni sou Medya Tout Kote. N twouve n nan Lasalin, nan santral elektrik ke prezidan Jovenel Moïse te konstwi pou kapab alimante vil Pòdepè, komin Chansòlm, monte nan Senlwi di Nò. Izin elektrik sa a ki pako ap bay popilasyon an sèvis, rezon an nou pa konnen l. Nan do m nan se batiman kote izin elektrik Lasalin nan ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te konstwi. Nou sot di w toutalè a, rezon ki fè l p ap alimante vil Pòdepè epi komin Chansòlm, Senlwi di Nò, an kouran elektrik, nou pa ka di w rezon an, jiska mentenan, aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, sètadi ke pwojè sa yo ki te fèt, se pwojè de devlopman, plizyè enfrastrikti, la se sou kouran elektrik, lòt bò a se lopital OFATMA, anba a nou te vizite lekòl nasyonal ki ta sipoze swa lekòl nasyonal Kabarè oubyen lise Kabarè, jouskisi enfrastrikti sa yo ki konstwi pa desèvi popilasyon an. Objektif la, se te bay popilasyon an kouran, ba yo sante, ba yo ledikasyon. Malerezman, otorite ki la yo, e ki ranplase apre asasina prezidan Jovenel Moïse, sètadi ke pwojè sa yo, yo tou asasine yo tou. E vizit nou an jodi an, se pou n atire atansyon moun k ap viv nan depatman Nòdwès, espesyalman moun Pòdepè. Menm jan sosyete sivil Pòdepè a envesti 1 milyon goud pou kapab, an kèlke sòt, fè travo pou bay anba yon aryopò entènasyonal, m panse ke menm ide sa a tou, yo te kapab nouri li pou espas sa a, e li menm ki a 95 pousan, pou nou pa di 98 pousan fini, se de pwoblèm teknik ki te fè nou pa konnen ki te fè la a pa ka alimante vil la an kouran elektrik. Poukisa se nou menm li pral desèvi, se pa moun Pòtoprens li pral desèvi, se pa moun Gonayiv li pral desèvi, se moun Pòdepè, gen dyaspora, gen moun ki gen gwo biznis Pòdepè, se pitit Pòdepè enfrastrikti sa a li menm li pral sèvi. M di w lan, n ap kontinye vizite enfrastrikti sa a, jan w ap gade la a, se transfòmatè yo, malerezman, li fèmen, gadyen an fèmen l, nou pa gen kle, men nou deplase, se djòb lan n vin fè. Jan w ap gade a, men kalite enfrastrikti ki fèt an kouran elektrik pou te bay bò isi a kouran, malerezman, pou yon rezon pou yon lòt, otorite ki nan nivo leta a, yo pa deside bay vil sa kouran. Vil sa gen prèske 3 zan san kouran elektrik, men nou genyen tout enfrastrikti yo. Poukisa nou pa fè yon feso, nou fè yon maraton pou n an kèlke sòt fè izin sa li menm li mache. Jan w ap gade a, se anndan lakou a nou ye, se yon espas ki abandone, se yon espas ke otorite yo petèt bliye. La, jan w remake a, nou moute sou yon wotè pou n kapab fè w viv imaj espas la. Tout espas la. La se espas anfas mwen an kote izin lan motè yo ye. Malerezman nou pa ka rantre anndan an. Nou nan transfòmatè yo la a. Men li, transfòmatè yo ki la, e la a se kote kouran pase atè a. Jan w ap gade a, se yon espas ki abandone. Izin nan li menm li abandone. La a, jan w remake a, se konsa sa ye. E nan konstriksyon sa a, la, kay sa a w ap gade a, konstriksyon sa a, se li menm ki rezève kote pou direktè EDH la li menm li rete. Sa vle di ke se te yon bon kalkil e sitèn yo ki anfas nou an. M panse ke rèv mesye yo touye prezidan an e yo touye rèv li tou. Espas la li menm li abandone. Nou espere moun Pòdepè menm jan e moun Wanament yo fè feso pou kanal la, ann pote kole pou n kapab fè izin EDH Pòdepè sa a. kote materyèl yo la deja, pa gen twòp bagay pou n fè. M panse nou gen kapasite pou n konsilte de teknisyen vin la, de ekspè, pou vin fè ekspètiz pou wè ki pwoblèm ki genyen pou nou kapab fè vil Port-de-Paix li menm li alimante an kouran elektrik.